Coucou mes amours, sa k ap fèt, sa k ap fèt, se atis paw la Lady Lizan. Bonswa e a tout fanmi, a tout zanmi, a tout kouzen, matant. Bonswa, mwen swete nou byen. Jodi a mwen vin fè yon ti pale. Ansanm avèk nou konsènan maladi sa ki ap ravaje tout mond lan. E se si yo di ke maladi sa rive an Ayiti. Jodi a mwen fè ti videyo sa pou m kapab di nou mes amours, soyez prudent. Ok? Kòman yo konn di bagay la, a kapon pa defo, m pa sonje. Ok? Men mwen vin fè ti videyo sa pou m kapab di nou pridan mes amours, paske sante nou li enpòtan anpil, e se si maladi sa se yon maladi yo di ki vrèman depi l antre sou ou, ou deja wè lanmò si se pa bon Bondye k ap gade w. Ok, m ap mande ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la pou mwen silvouplè. Pa bliye nou gen feyton pran e resèt ke m vini ansanm avèk li pou nou, pou nou kapab pwoteje sante nou kont maladi sa mes amours, sitou nou menm pou sa n ap sibi an Ayiti, pou sa k ap pase an Ayiti nan moman sa. M pa kwè nou gen ase fòs, Ayiti gen ase fòs pou l resevwa de bagay toujou mezanmi. Pou sa k ap pase nan peyi sa, pou sa n ap sibi nan peyi sa, mwen pa kwè Ayiti gen ase fòs pou nou kapab konbat avèk sa k ap vini ankò. Paske sa nou gen yo gentan twòp pou nou. Ok mes amours, jan m t ap di nou an, men tout sa nou gen pou nou pran mezanmi. Fòk nou fè anpil, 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 anpil prekosyon paske jan m t ap di nou an, Ayiti pa ka sibi sa k ap sibi la ankò. Paske nou pa gen pèsòn ki pou pale pou nou, nou pa gen pèsòn ki pou konbat pou nou, paske nou lage nan yon peyi, nou lage nan yon peyi, nou pa gen pèsòn, ou konn tande peyi gen prezidan, gen depite, gen sesi, gen sela. Nou menm an Ayiti nou lage. Nou lage, nou pa gen pèsòn ki pou ede, gen sipò pou li. M pa kwè Ayiti gen sipò pou li mezanmi, m ap mande nou pran prekosyon, tout moun ki Pòtoprens, tout moun ki Pòdepè, tout moun ki Okap, Jeremi, Okay, tout kote nan peyi a mezanmi, pran prekosyon, pran prekosyon paske nou pa kapab ankò mezanmi, Ayiti ap sibi twòp nan moman. Ok mes amours, kisa n ap bezwen pou nou kapab? Nou gen pou nou pran anpil vitamin C mezanmi, anpil vitamin C k ap bon pou nou, anpil anpil vitamin C le maten lè nou leve timoun mezanmi, pran anpil vitamin C. Nou gen dwa pran yon ti dlo nou chofe l epi yon ti dlo nou bouyi dlo a, li tyèd epi nou vide yon bout sitwon ladan, yon ji bout sitwon ladan l, epi nou bwè l mezanmi chak maten. E se si ou menm ki pa gen tan tou pou ta fè sa chak maten, pran anpil bagay ki si yo, evite pran bagay ki gen sik mezanmi, evite bagay sik yo, pa pran bagay sikre nan moman sa mes amours, pran anpil vitamin C k ap bon pou sante nou. Ok, nou genyen, ou gen dwa prepare yon boutèy tou, ou menm ki pa gen tan, ou gen dwa prepare yon boutèy tou, w ap mete sitwon ladan l, w ap mete sitwon, w ap rache sitwon ou mete ladan l oubyen ji sitwon an, w ap mete jenjanm, w ap rache jenjanm lan, w ap mete l ladan l, w ap rache zonyon, w ap mete l ladan l, w ap pile lay la. Bon, m prefere nou pile lay la, tande timoun, m prefere nou pile lay la pou nou mete ladan li, n ap pile pwav. Ok, n ap pile pwav mete ladan li, n ap bezwen safran pou nou mete ladan li timoun, mete yo nan yon boutèy siwo myèl, melanje yo, kite l la, chak maten nou gen dwa bwè yon kiyè oubyen chak swa nou pral dòmi, e nou kapab bwè yon kiyè. E se si, lakay nou. Ok, bagay ke nou gen nan kwizin lakay nou, nou ka itilize pou nou kapab fè prepaj, paj sa, sa m te konn fè sou li, se bay moun konsèy e sou Facebook lan, e kòman pou yo pran swen tèt yo avèk remèd natirèl yo. Ok mes amours, sipoze pran swen timoun yo mes amours. Nou sipoze pran swen timoun yo, toujou lave men timoun yo paske nou konnen yo menm yo pa kapab fè l pou kont yo. Toujou lave men timoun yo avèk savon. Ok. Toujou lave men timoun yo avèk savon. Nan dlo n ap lave men timoun yo, toujou vide kèlke gout klowòks ladan. De mèm pou ou menm tou, toujou lave men nou, toujou lave vizaj nou. Lè nou soti nan lari, telefòn nou mezanmi, achte alkòl 70. Pa achte alkòl 95 non mezanmi. M di nou achte alkòl, alkòl 70 paske pou nou kapab netwaye, n ap bezwen koton pou nou kapab netwaye telefòn nou, kle nou mezanmi, lave yo, pòt la, pa lakay non, pase twal klowòks nan yo, toujou pwòpte yo. Ok, toujou pwòpte yo, pòt douch lakay nou toujou pwòpte yo, twalèt n ap itilize, toujou pwòpte yo. Timoun yo vrèman enpòtan mezanmi, kote n ap mete timoun yo atè toujou pwòpte, mete klowòks nan dlo yo, mòpe kay la avèk klowòks timoun paske bakteri sa se yon bakteri ki mòtèl li ye. Ok, se yon bakteri ki mòtèl li ye, vrèman vrèman mòtèl. Se pou sa mwen di nou timoun yo enpòtan pou nou pran swen timoun yo, pou nou voye zye sou timoun yo, pou nou toujou lave men timoun yo souvan, lave men timoun yo souvan, souvan, paske yo menm yo pa ka pran swen tèt pa yo vrèman. Ok, yo pa ka pran swen tèt pa yo vrèman. Toujou lave men timoun yo avèk savon. De mèm ou menm tou toujou lave men w avèk savon, lave yo, tout sa yo, lave yo lè nou sòti nan lari. Rad ke nou te genyen, mete yo nan yon sachè, pa pede lage yo nenpòt kote nou jwenn. Lè nou sòti nan lari mes amours, paske pou nou kapab konbat ansanm avèk maladi sa. Mont n ap itilize, tout bagay nèt, telefòn, toujou tankou mont yo nou ka itilize alkòl 80, 80, 70, padon. Alkòl 70 lan, ni pou telefòn nan, nou gen dwa pa vide yon ti alkòl nan koton epi nou pase sou tout kò telefòn nan, nou dezenfekte l. Ou konprann? Nou dezenfekte l. Ase fòs. Ok? Nou pa gen ase fòs pou nou resevwa maladi ankò, sitou Ayiti. Sitou Ayiti, nou pa gen ase fòs pou nou resevwa maladi ankò. Pou sa k ap pase Ayiti la, mezanmi. Ok, jan m ap di nou an, kite fenèt. Ok, jan m t ap di nou an, mezanmi, se pou nou kite fenèt lakay nou ouvri pou solèy kapab antre, ok? Pou solèy kapab antre anndan lakay nou. Kite fenèt yo ouvri. Ki gentan malad deja, mezanmi, timoun, se nou menm ki pou pwoteje tèt nou paske nou pa gen moun k ap pwoteje nou. Se nou menm ki pou kouvri tèt nou paske se pa gen moun k ap kouvri nou. Si te gen yon moun ki t ap kouvri. Atansyon pa kapon. Atansyon pa kapon, mezanmi. Jan w wè m di nou an, pran lay. Ok, pran lay, pran zoranj si, manje sa yo chak maten, leswa, pwav lan pile, lay lan pile, fè tout bagay sa yo mezanmi pou nou kapab pwoteje sante nou. Ou menm tou ki pa Ayiti, ki nan lòt peyi mezanmi, toujou pran yo. Pile pwav lan, pwav, pwav, pile pwav la, e jenjanm lan, pile yo, lay, pile yo, e rache zonyon vyolè a timoun, sitwon, anpil sitwon, ay sitwon yo tonbe, anpil sitwon timoun, melanje tout ansanm, mete yo nan siwo myèl chak maten, si se chak maten ou menm ki pa gen tan pou ta fèl, pou ta bouyi yon ti dlo tyèd, epi pou vide, pou pire yon bout sitwon ladann pou ta bwèl chak maten, anben fè sa. L ap bon pou nou. Pran kèlke safran, mete ladan l. L ap bon pou nou mes amours. Bon, mwen te jije l bon pou m te kapab fè ti videyo sa a pou nou. E ou menm ki twouve si abòne avèk chanèl la, kite yon kòmantè, pataje l avèk zanmi w paske nan moman la, l ap enpòtan pou nou pataje videyo a a tout zanmi nou, a tout fanmi nou. Kòman pou yo prepare yo, lay yo, lè nou ap manje yon bagay mezanmi lave l avan nou manje li, li vrèman enpòtan ok. Se te zanmi paw la, atis paw la, ki te jije sa trè enpòtan pou te fè ti videyo sa pou nou, pou l te kapab pote pou an pakèt moun kapab wè li, pou nou kapab sove an pakèt vi ok, pou nou kapab sove yon pakèt vi mezanmi paske nan moman an Ayiti pa ka soufri ankò, Ayiti pa ka resevwa maladi ok, Ayiti pa ka resevwa maladi nan moman an mezanmi. Pataje videyo a, bay tout kontak ou, nan tout gwoup pou kapab sove de vi. Ok, jan m te di nou an, n ap bezwen sitwon, n ap bezwen lay, n ap bezwen jenjanm, n ap bezwen zonyon, n ap bezwen pwav pike a, n N ap bezwen safran. Mete tout nan boutèy, evite bagay sikre mezanmi, evite sik ok, evite sik pa pran sik ditou mezanmi nan moman sa se vitamin C. Lè nou leve le maten ok, lè nou leve le maten mes amours pran anpil vitamin C ok lap bon pou sante nou poun konbat waw. Pou n konbat enfeksyon sa, pou n konbat bakteri sa ki k ap pwopaje nan peyi a. E se si yo di w konsa, lè w wè viris sa antre nan san w mezanmi, li bay sida, li bay tibèkiloz, sa vle di li vin bay anpil lòt maladi. Se sa ki koz moun yo pa ka pa mouri, twòp maladi antre nan kò moun nan yon sèl kou. Ebyen, jan m te di nou an mezanmi, Atansyon pa kapon. Atansyon pa kapon. Fè pridans. Fè pridans zanmi m yo, fè pridans. Paske imajine w Ayiti pa gen yon bon sant sante. Nou pa gen yon bon sant sante pou ta di pou resevwa ka. Pou ta resevwa menm moun ki pa malad. Alevwa pou nou ta resevwa maladi sa. Mezanmi, fanmi, zanmi m yo, pridan. Si w renmen mesaj lan, pa bliye abòne avèk chanèl la, pataje videyo a, plis zanmi w kapab wè. Timoun yo mezanmi, fè pridans ansanm avèk yo, sa ki pa menm gen konesans kòman pou yo pran swen yo, fè pridans ansanm avèk yo. Dakò, se te zanmi w atis paw la, Beauty. Mèsi, mwen renmen nou. Mèsi, ke Bondye pwoteje Ayiti. Ke Bondye pwoteje Ayiti. Ke Bondye pwoteje Ayiti. Paske Bondye ou wè Ayiti pa ka soufri ankò. Ou wè Ayiti pa ka pran, resevwa anyen ankò. Vwa de se sa k ap pase nan.